Association Américaine de Santé rekòmande pou nou manje mwens ke 1500 miligram sèl pa jou. An pasan, men ki kantite ki 1500 miligram nan. Men an reyalite, popilasyon an manje 3500 miligram sèl chak jou, ki se 3 fwa plis kantite sèl ke nou ta dwe manje. Gen anpil moun ki di yo pa manje sèl, yo pa mete sèl nan manje yo. Si w di sa, m ap di sa se verite a mwatye, paske gen anpil manje ki genyen anpil sèl ladan yo, san w pa konnen ke w ap manje. Pa egzanp, rechèch estime ke 75 pousan sèl ke nou manje vini ak tout manje yo anvan menm nou kòmanse kwit manje yo. Etid montre ke gen anpil gwo endistri k ap fè manje ki enjekte sèl oubyen dlo sale nan vyann ak anpil lòt manje pou ka fè manje yo peze plis, konsa y ap ka fè plis kòb lè y al vann manje yo. E gen lòt konpayi tou, se menm konpayi sa yo, lè yo fin fè w manje kont sèl ou, ki pral vann ou soda avèk lòt bwason pou pase swaf ke sèl la koze. Mwen se Doktè Kelly Dor, mwen se yon family doctor e m ap pratike Miami, Florida. M ap mande w pou pataje videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi ke w konnen k fè tansyon wo, bay videyo sa yon like, abòne a chanèl la pou ka ede nou grandi. Mèsi davans. Si m ta di w gen 2 ti bagay ke w ka chanje nan dayèt ou k ap evite 9 a 10 milyon moun mouri nan mond lan chak ane akoz de tansyon wo, ou t ap fè yo? M ap di w kisa chanjman sa yo ye pi devan nan videyo a. Kounye a, m pral di w 10 bagay ke w ta dwe manje, mete nan dayèt ou, oubyen 10 bagay ke w ka pran sou fòm sipleman pou ede w kontwole oubyen desann tansyon. Ou pa oblije kòmanse manje oubyen pran tout 10 bagay sa yo an menm tan, ou ka kòmanse mete youn nan dayèt ou epi kontinye ajoute lòt yo pi devan. Tout moun ki fè tansyon konnen ke yo pa dwe manje anpil sèl. Men, se dezyèm pati enfòmasyon sa a ke yo pa konnen. Premye pati enfòmasyon an, ou dwe desann kantite sèl ki nan manje w. W ap tande prèske tout doktè ap di w sa. Dezyèm pati enfòmasyon an, fòk ou ogmante kantite potasyòm ki nan dayèt ou. Si w fè tansyon, premye bagay pou konsime plis se manje ki genyen plis potasyòm. Tout tan ou genyen mwens potasyòm nan kò w, se plis sèl k ap rete anndan w. Tout tan plis sèl rete anndan w, se plis likid k ap rete anndan w. Tout tan kò w gen twòp likid ke l pa t dwe genyen, se pi wo tansyon w ap monte. E tout tan tansyon an monte pi wo, se plis chans ou genyen pou w fè konplikasyon tansyon an tankou stwok avèk lòt maladi kè. Sonje, sèl oubyen sodyòm avèk potasyòm se prèske ènmi. Si youn yon kote, lòt la pa ka la. Youn nan mwayen pou w elimine sèl e desann tansyon, se manje bagay tankou vejetal, salad, pistach, nwa, fig, papay, zoranj ki plen potasyòm, e li bon tou pou w ta konsime potasyòm sa yo an fòm manje olye ou pran yo an fòm de tablèt, konsa w ap ka evite eksè oubyen entoksikasyon potasyòm. Eseye pran 100 mEq potasyòm nan dayèt ou chak jou. Dezyèm bagay k ap ede w desann tansyon se kalsyòm. Gen anpil etid ki montre ke moun ki manje omwen 800 miligram kalsyòm nan dayèt yo pa jou genyen yon 23 pousan mwens chans pou tansyon yo monte. Ou ta dwe pran 800 a 1000 miligram kalsyòm pa jou nan dayèt ou, sa k ap ede w desann tansyon. W ap jwenn bon kalsyòm nan lèt, fwomaj, yogout, somon, sadin. Si w ap manje sadin, manje sadin nan ak tout zo a, paske se zo a ki gen plis kalsyòm ladan l. Ou ka manje zanmann ak bwokoli tou ki gen anpil kalsyòm. Twazyèm sipleman ki bon pou moun ki gen tansyon se zenk. Non sèlman zenk bon pou evite w pran enfeksyon oubyen viris antre nan kò w, rechèch montre ke moun ki pa genyen ase zenk yo gen tansyon ki pi wo. Si tansyon wo, pran 25 miligram zenk chak jou. Katriyèm sipleman ki bon pou tansyon se seleri. Gen anpil mwayen ke seleri ede sante nou. Seleri genyen yon sibstans ki rele apijenin ki ede desann tansyon nou, elimine eksè likid ki nan kò nou. Ou ka pran 4 ti kiyè ji seleri a 3 fwa pa jou oubyen 1000 miligram sipleman seleri a chak jou. Lòt bagay k ap ede w desann tansyon w se omega 3. Anverite, ke w fè tansyon, ke w pa fè tansyon, ou ta dwe pran omega 3. M te pale de omega 3 nan videyo sa a kote m t ap esplike kòman omega 3 evite w kontwole kolestewòl ou. Tankou jan m te di a, ou ta dwe pran 3 a 4 gram omega 3 chak jou. Sizyèm bagay ki bon anpil pou tansyon, se galik, nou menm Ayisyen nou rele l lay. Lay se youn nan epis ki pi popilè sou latè e se youn nan epis tou ki pi ansyen sou latè. E daprè eksperyans mwen, m konnen nou menm nou renmen lay anpil. Lay gen yon sibstans ki rele alisin ladan li, men li genyen anpil magnezyòm k ap ouvri atè yo avèk venn yo byen laj pou san an ka sikile, sa ki pral anpeche ke tansyon monte. Ou ta dwe manje 4 gram lay pa jou, si ou pa ka manje l ou kapab pran l sou fòm sipleman tou. Setyèm bagay ki bon pou tansyon se fwi gwayav ki gen anpil fiber, se sak fè gen anpil moun ki gen konstipasyon ki manje l anpil. Men li gen anpil vitamin C, anpil potasyòm ladan l tou. Si w manje youn a de gwayav 3, 4 jou nan semèn nan, l ap ede w desann tansyon w 7 a 8 pwen mwens. Uityèm bagay ke m pale anpil nan kanal sa a se vitamin D. Vitamin D a enpòtan pou zo w, li bon pou dan w, li bon pou defans ou. Men li patisipe tou nan fonksyonman prèske tout lòt selil ki nan kò w. Vitamin D ap ede w desann tansyon paske li ede kò a absòbe kalsyòm avèk magnezyòm ki nesesè anpil pou kontwole tansyon w. Ou ta dwe pran omwen 1000 IU vitamin D pa jou. Pi bon fòm vitamin D a se vitamin D3. Lòt mwayen pou ogmante nivo vitamin D w se bwè plis lèt, manje plis fwomaj e fè ti pwonmnen anba solèy lematen oubyen lèzaprèmidi lè solèy pral kouche. Nevyèm bagay la se magnezyòm. Magnezyòm jwe yon gwo wòl nan kontwole tansyon paske magnezyòm pèmèt venn ou rilaks, li ouvri venn yo pou san an ka sikile pi byen. Magnezyòm tou patisipe nan kantite sèl, sodyòm, kalsyòm avèk potasyòm k ap rete andedan kò w. Ou ta dwe pran 500 miligram magnezyòm chak jou, prensipalman nan manje ke w ap manje, manje tankou pwa, zaboka, zanmann, salad avèk diferan kalite pwason. Kalsyòm, magnezyòm, potasyòm, yo tout travay ansanm pou yo desann tansyon. Pa egzanp, si magnezyòm ou ba, potasyòm ou ap ba. So, si ou vle desann tansyon an tout bon, mete 3 bagay sa yo, kalsyòm, magnezyòm, potasyòm nan dayèt ou chak jou. Dizyèm bagay ki bon anpil pou tansyon se vitamin B6 oubyen piridoksin, ki gen anpil benefis pou sante w tankou ede kò w jwenn plis enèji nan manje ke w ap manje, ede w trete oubyen evite anemi. Men youn nan benefis vitamin B6 se ede w desann tansyon w paske l ap ede w elimine on bann likid ki nan kò w. Onzyèm bagay la se yon bonis, on bagay ki bon anpil pou desann tansyon se wòkèt. Nan chak rasyon 100 gram wòkèt ke w manje, w ap jwenn 480 miligram nitrat oubyen nitrik oksid. Men mwayen ki pi bon pou jwenn nitrat la se lè w manje yon bon bòl salad chak jou. Se nitrat ki fè venn yo pi fleksib, ebyen san an ka sikile pi byen, e se nitrat tou ki fè venn yo ouvri, bay san an plis kote pou l sikile. Ou ka pran sipleman, men li pi efikas si w manje l. Si doktè w konn preskri w yon ti tablèt pou mete anba lang ou lè pwatrin ou oubyen lestomak ou ap fè w mal, ou deja ap pran nitrat la deja. Gen yon etid ki te pibliye an 2010 nan jounal ki rele Lancet ki montre ke si nou manje plis fwi, omwen 5 milyon moun pa t ap mouri chak ane akoz de tansyon. E menm etid la montre tou ke si nou redwi kantite sèl ke nou manje 15 a 20 pousan sèlman, nou t ap kapab evite 4 a 5 milyon moun mouri akoz de atak kè, tansyon, stroke chak ane. M swete nou kòmanse mete bagay sa yo ke m sot rekòmande la nan dayèt nou e kòmanse fè chanjman sa yo pou n kapab evite konplikasyon tansyon an. Paske genyen plis pase 78 milyon moun ki soufri tansyon isit Etazini sèlman e li koz plis pase 200 mil moun mouri chak ane isit sèlman. Youn nan rezon ki fè l enpòtan pou kontwole tansyon an se paske tansyon an pral ouvri pòt bay lòt konplikasyon, lòt maladi tankou maladi kidne, ensifizans renal, atak kè, ensifizans kadyak, stroke ak anpil lòt maladi ankò. Pwoteje sante w paske sante w se pi gwo byen w. Ou ka tande m tou chak samdi de 8 è 30 a 9 è sou radyo Mega 1700 AM kote m ap trete yon sijè medikal.